Kisa l fè pou l viv? Kisa w fè pou w viv, Jenèz? Jwenn ti douzèn sak mache pou m kòde, pou m kapab jere 50 goud. Ou achte sak? Pou m chire l. Ou chire l pou kòde l, pou w vann, poutèt pou w ka fè de gouden pou w kapab manje. Wi. Alò la, e kòd w ap kòde la? Wi. Loudmi vin pale w. Kilès demwazèl sa k dèyè a? Loudmi. An, Loudmi pitit ou? Wi. Oh, e dezyèm nan? Ok, sa vle di sa e nan kay la yo sòti la. Loudmi pitit Tinèl tou? Wi. Oh, yon bèl demwazèl. Ou al lekòl, Loudmi? Ok, ou al lekòl. Sa vle di Jenèz, eben lè ou pati Loud, kote Loudmi rete li menm? Non, e pa grann li li ye, dèyè savon li nan menm. Ah, li vin dèyè savon nan men w. Sa vle di sot jis lòt bò a la? Wi, bon, m pa menm gen kòb. Li vin dèyè, men zen, men zen, men zen, men li pa gen kòb pou l achte savon pou timoun nan lave pou l al lekòl demen. Mwen pèdi, m di l pou l al fè, kounye a lendi si Dye vle pou m ka bay li. Tèt chaje, bagay yo di. Bagay yo dwòl. Kote papa? Tinèl pa ba w kòb? Li gen madanm Fontwen? Mezanmi wo Jenèz o. Eben moun ou pa kenbe men avèk Samson pou nou fè lave pou li, manje pou li. Samson di ou pa ret nan kay la ditou. Pafwa l ta menm anvi rete la, bon li pa gen moun, li oblije, Jenèz pa chita, l oblije pati li menm. Tèt chaje. Ebyen m kontan wè, sa vle di kòd sa la, w ap ba, se premyè pas sa w ap ba li la. Wi. Alò w pral mete yon lòt pas sou li. Wi, ki pou fè l 3, 3 woulo, 3 liy. Tèt chaje. Grenn kòd sa yo, konbyen kòb ou vann yo? Konbyen kòd ou ka vann omwen nan semèn nan? Bon, si m pote, petèt m ka pote yon 3 ou 4. Si Bondye vle, li ka fin vann konsa tout. Anpwa mwen, mal dwe m ba, li kalkil m ba vann yon senk grenn ladan. Konbyen sak ki pou fè w fè yon kòd, yon gwo kòd 100 dola? 6 sak ap ba yon kòd 100 dola. 6 sak la pou konbyen kòb li ye? Yon douzèn sak.